Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, on zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. Pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, peze sou ti klòch lan, konsa ou p ap janm rate lè m poste yon videyo. E pa gade l pou kont ou, pandan w ap gade l, voye l ba yon zanmi w, voye l ba yon fanmi w ou konnen ki gen cheve natirèl, yon zanmi gason ou konnen ki gen madanm ni ki gen cheve natirèl. Pataje, pataje sou tout, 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 tout kontak WhatsApp nou yo, sou tout rezo sosyo nou yo, pou nou ka ede m grandi fanmi an. Ok guys, jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, pou m montre nou kijan mwen fè wash and go m. Mwen pa fè wash and go avèk yon pil bagay, mwen fè l sèlman avèk jèl delen epi lwil zanmann. De bagay sèlman mwen fè ki defini bouk mwen yo konsa. Nou ka wè, m pa gen cheve m 100% sèch non, mwen gen cheve m kòmsi 80, m ka di 95% oubyen 99, 98% sèch. Yo poko fin sèch nèt, men yo sèch kanmenm. Kòm nou ka wè, m pa vle pou m pa gentan filme entwodiksyon videyo a, m di, si m pa filme l jodi an, m p ap gentan. Mwen ka pataje ansanm avèk nou nenpòt foto pou m montre nou lè l fin sèch nèt. Mwen ka... Yeah guys, sa wash and go siyifi? Wash and go se yon mo anglè ki siyifi lave epi ale. Men, kòm nou menm, tip de cheve nou on ti jan pi rebèl ke lòt yo, nou pa ka nik fin lave cheve nou epi pou nou ale. Si nou nik fin lave cheve nou, nou ale, lè yo sèch, yo p ap gen kras pli, yo p ap gen anyen. Sa pral depan de tip de cheve w. Ou oblije mete yon krèm oubyen yon jèl, yon bagay kèlkonk ki pou ede pli w yo rete, ki pou kenbe wash and go lan pou kèlke jou, ok? Se sa wash and go siyifi. Ann ale guys, mwen pral moutre nou kijan ou kapab defini bouk ou lakay ou avèk yon ti kras kòb, pwodui ekonomik ki p ap koute w anyen e ki ekonomize tan w tou, paske m di nou deja, sa fè m fè penyen sa nan mwens ke 30 minit. E yo sèch rapid, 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 rapid. Yo sèch rapid, rapid, rapid. Wouyy, kou m ap kase timoun. Kòm nou ka wè guys, mwen gen cheve m ki 100% pwòp. Mwen fèk sòti anba douch avèk cheve m avèk tout dlo a ladan l. Kisa mwen gen pou m fè? Mwen pran jèl delen an, mwen aplike l sou tout cheve m, de nan rasin nan jous nan pwent lan. Epi mwen byen mase l pou m si ke tout, tout cheve a genyen jèl la ladan l. Mwen mase l, mwen mase l, mwen pase, mwen pase. Epi pou tout cheve an kapab pran jèl la. Lè m si ke tout cheve a fin pran jèl, mwen wè cheve a byen boukle, lè sa a, mwen kòmanse aplike lwil lan sou li. Mwen aplike lwil zanmann dous. Sa k fè mwen aplike lwil zanmann dous? Se paske lwil zanmann dous se yon lwil ki lejè li ye. Kòm jèl la deja se yon bagay ki lou deja, mwen pa t vle aplike lwil maskreti ki se yon lwil ki lou. Lè m fini, mwen fè yon twist ansanm avè l, apre sa mwen fè sa sou tout, tout cheve m. Kòm nou ka wè guys, lè m fin aplike jèl la sou tout cheve m, mwen aplike lwil la ladan yo. Mwen si ke tout ti cheve m yo boukle, byen boukle. Mwen rale yo, mwen manyen yo, pou m ka wè si gon ti pati ki manke jèl pou m ka mete ladan. Si tout bagay ok, mwen nik pran yo, mwen fè on gwo brèd ansanm avè yo. Mwen fè de bò, mwen trese yo. Lè m fin trese yo, kounye a mwen pral benyen. Lè m fin benyen, m ap retounen lage yo ankò. Mwen te trese yo pou m te ka al benyen, se jis pou yo te ka pa mouye, pou m te ka pa pèdi jèl la ki ladan yo a, epi pou yo te ka pa two two retresi. Disans pou m fin benyen, pou m met rad sou mwen, y ap gentan byen on ti jan mwens, y ap gen mwens dlo, konsa m ap ka lage yo sou mwen, yo p ap nwi m. Ok, guys? Kòm nou ka wè guys, se avèk sa cheve m te sanble 2 jou aprè wash and go a. Kòm nou ka wè, yo vrèman retresi, yo boufte, men mwen toujou gen longè. Sèlman ti enkonvenyan mwen te jwenn nan avèk jèl sa, kòm mwen di nou se premye fwa mwen teste l, mwen fè wash and go ansanm avè l, mwen te santi cheve m te yon ti jan, kòmsi e pa rèd non, cheve m te yon ti jan di. Se kòmsi li pa mola, cheve m yon ti jan di. Men m te pase yon ti lwil ladan yo, yo te vin ok. Ok guys, se avèk sa cheve m te sanble. Ya guys, kounye a m ap montre nou kijan mwen konsève yo, kijan mwen pwoteje yo lè mwen pral dòmi. Lè mwen pral dòmi, kisa m fè? Mwen pran cheve m, mwen divize l an 4 pati, apre sa mwen woule yo de dwèt, apre sa mwen pase elastik lan sou, mwen pase yon gwo elastik sou yo. Sa k fè mwen fè sa, se pou m ka konsève yon ti longè. Paske nou konnen plis cheve afwo a rete l ap pran imidite, se plis l ap retresi. Sa se cheve m 3 jou aprè, lè m te fin fè wash and go a, se avèk sa cheve m te sanble. Mwen pran yo, mwen fè 2 gwo, 4 gwo tris ansanm avè yo. Apre sa, mwen pase elastik sou yo. Apre sa, mwen mare cheve m. Apre sa, m al dodo. Nan demen maten, lè m leve, mwen nik retire elastik yo, mwen lage cheve a. Apre sa, m pase yon ti lwil ladan yo. Epi, m ranje yo jan m vle. Epi, mwen gaz kole pou travay. Mwen pa t gen chans pou m te filme pou tout semèn nan, men mwen gen ti bout foto sa yo, ti bout videyo sa yo pou nou, mwen pataje l ansanm avè nou. Mwen espere nou enjoy li, e si toutfwa nou eseye l, na kite pou mwen nan kòmantè lan, m ap twò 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 kontan pou m reponn nou. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M swete nou te enjoy videyo a. M swete nou pral pataje l avèk tout zanmi nou, avèk tout fanmi nou. M ap di nou bye bye, à très très vite pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye. Bye bye.